Ann wè 3 konsèy pou byen kominike mesaj antrepriz ou a. Yon antrepriz ki pap kominike, se yon antrepriz ki sou wout pou l disparèt nan lespri konsomatè yo. Jan n konnen l deja, dènye tan sa yo, jwenn atansyon yon mache vrèman enpòtan pou yon antrepriz, men tou se yon travay ki vrèman difisil akoz konkirans ki gen sou mache a. Pou rive jwenn atansyon yon mache, kominike se yon eleman ki fondamantal. Men, sa n ta ka di ki pi byen an, se byen kominike. Byen kominike kapab pèmèt ou kreye bon jan relasyon ak kliyan yo, patnè w yo, elatriye. Pou byen kominike, w ap bezwen kèk eleman ki vrèman enpòtan. Premye bagay w ap bezwen, se byen konprann odyans ou an. Sa vle di, defini yon stil ki adapte ak li. Dezyèm bagay w ap bezwen, se rann mesaj ou a klè ak koyeran. Sa vle di pou yo kapab konprann yo fasil e yo dwe rete konsistan. Twazyèm eleman ki enpòtan, se toujou ajiste mesaj ou yo pou yo kapab gen plis enpak. Di nou sa w panse de 3 konsèy sa yo nan yon kòmantè epi rete konekte ak nou pou w kapab aprann plis toujou.